Moun anm yo, kòman nou ye? Nou anfòm? So, jodi a m te deside al nan lanmè ak bebe a timoun. So, malgre jan Sendomeng ye, men nou te ale jis Soso a timoun. Nou t al benyen. So, m pote vlog la ba nou pou nou wè kòman sa te ye, jan nou te enjoy plaj lan timoun. So, te gen anpil plezi, anpil bagay fèt. E sa se wout la. So la e mwen ki t ap antre nan plaj la timoun, so mwen m te pote dlo, m sonje m te pran kou la, yon lè m te peye dlo byen chè, m pote sachè dlo m pou m al nan plaj la timoun. Ay lòt timoun yo k devan, e la mwen avèk bebe an, so nou t ap pale, men nou pa ka tande guys akoz de gen anpil mizik k ap jwe nan plaj lan, nou konnen YouTube ap bay pwoblèm a mizik sa yo, si nou kite yo pase anba videyo a guys. So la m t ap enjoy m ak bebe a, te chita. Nou te pwofite pran ti videyo pou nou guys pote sou chanèl YouTube nou an ki se Kennedy Emiral guys. So pataje videyo guys, fè yo mache plis e n ap kontan anpil timoun e fè kominote a gran pou nou fonde yon bèl kominote guys. Konprann? Baby a trè romantik timoun so mwen la m te gentan fin benyen, fè yon premye beny, m te fè yon ti kouche nan sab la guys. Epi so baby a te vin leve m. Li te vin leve m guys pou nou ale nan lanmè a ankò. Men m pa t pran priz pou premye fwa n t al benyen nan lanmè a guys. So baby a t ap danse la guys. E m te leve pou m al nan lanmè a timoun. So men sab la tèlman cho, se yon bagay terib. Wè jan baby ap fè jès. Ap jeste nou oblije kouri timoun, sab la ap limen dife anba pye nou malgre nou te gen ba nan pye nou. Nou pat ka reziste, nou te ale nan lanmè a guys pou nou al benyen. So, enjoy vlog la ansanm avèk nou timoun. So, se te yon bèl jounen kote ke nou t al enjoy nou malgre bagay yo pa bon Sendomeng men nou pat e mezire menm yon segond pou nou te ale jodi a nan plaj la guys. De soti Santiago pou nou ale Soso a. So se konsa sa te ye guys. T ap byen pase nan lanmè a. E timoun, enjoy rès vlog la paske m p ap retire son an kòman sa te ye. Konprann? N ap benyen, ti bobo k ap byen pase ok. Enjoy rès vlog la timoun. E pataje vlog la timoun pou nou ka jwenn yon lòt videyo pi mechan, pi bèl guys. E konsa sa te ye. Enjoy timoun. Non, videyo sa pa pou ou. Videyo sa se pou madanm ak mari. Yo!